Bonjou, bonjou, frè m ak sè m yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou byen. Nou se Lomi Prod ki rantre lakay ou e sou chanèl Lavi Pam TV an pou nou kapab di ou, zanmi m yo, aprann yon pwofesyon, voye timoun yo lekòl, montre yo pwofesyon, peye kou pou yo, pou yo kapab aprann. Paske, si n ap pase mizè, timoun nou yo pa dwe pase mizè. E si timoun nou yo leve yon fason diferan, pitit yo pral pi byen toujou. Lè w gen pwofesyon, ou leve, ou wè kisa pou fè. Ou pa mal pou jwenn lajan. Se pa sèlman pou ap travay tè pou jwenn lajan. Fòk nou travay tè a, men konsa tou. Lè nou gen yon pwofesyon, li pi ede nou pou nou kapab avanse. Voye timoun yo lekòl, montre yo pwofesyon. E se yon bon bagay. Si nou menm nou te leve nou t ap pase mizè, timoun nou yo, nou kapab prepare avni yo. Prepare avni yo pou yo kapab avanse.